Ok guys. Sa k ap fèt la, kòman nou ye? Kòman sante a ye? Kòman sèvo a ye? Kòman strès la boulvèse nou la? Menm ke nou gen strès, nou gen tout bagay, men fò nou manje, fòk nou bwè. Jodi a la mwen vini avèk yon resèt pou nou. Resèt jodi an ki sa li ye? Nou konnen gen moun ki pa ka manje san piman. Gen moun fò yo gen yon ti piman lejèman. Men jodi a, nou menm, e lakay nou nou chita nou pa fè wonn pòt. Nou pral prepare pikliz nou. Lè nou bezwen manje, nou pran ti pikliz mete ladan. Nou pa pral fè l twò pike, ni gen twòp asid. Ann al avè m pou n al wè, ok? Ok guys. Sa se engredyan nou nou genyen la. Nou gen sèl, nou gen vinèg. Sa e pa dlo non, se vinèg menm kwè l nan. Pase vinèg la se nan gwo galon li ye. Mwen menm mete l nan sa. Sa se zonyon blan, piman pike, zonyon vyolèt. Sa se kawòt, sa se piman dous, sa se vè lan, sa se piman dous, sa se wouj lan. Sa se chou a. Chou an gen kawòt ladan wi. Si kawòt la deja bon, m pap menm itilize sa m rache a. M gen dwa kite l pou m mete l nan manje. M pa pral jete l, m ap mete l nan manje. Donk, tout piman sa nou, m gen dwa pa menm rache tout. M gen dwa kite ladan. Paske si yo pike anpil, pou m pa fè pikliz mwen an twò pike. Nou konprann? Sa se engredyan yo. Nou pral pati la, ok? Ok guys, pou m kòmanse, m ap mete gan paske nou konnen piman se yon bagay, moun pa ka pede manyen a men. Donk, Oh, m panse l pa t anpil, li pa t anpil. Si yon moun gen tan, moun nan ka toujou rache, kòman m ta di sa? Sorry. Rache, sa se sèl. Mwen toujou m renmen mete sèl avan paske lè m mete sèl la avan, li pèmèt ke ou ka mete kantite sèl ou vle a, si w renmen sèl anpil. Mwen menm ki pa tèlman renmen sèl, m gen dwa pa mete anpil. Sa k fè m renmen mete sèl anpil, se paske m renmen kòmsi tankou pou m melanje sèl la ansanm avèk chou a pou l ka byen pran sèl. Se sa k fè mwen menm mwen toujou melanje l. Lè ou melanje l konsa, li pèmèt ke kòmsi tankou ou gen dwa chou a gen dwa byen pran sèl, paske pafwa ou konn fin fè pikliz la, pikliz la pa gen sèl, ok? Ok, jan m di nou an, sèl pa twò bon pou lasante, donk mwen nenpòt sa m ap fè a, m pa tèlman mete sèl. Kounye a la, mwen pral melanje tout bagay. Ou ka melanje tout bagay ou vle. Sa se zonyon vyolèt la. Sa se piman dous la. Jan m te di nou an, m wè li gen, li tou gen, chou a te tou gen kawòt. M ka toujou mete l. Sa pa anyen. Ok? M mete l. Piman mwen, mwen pral rache l. Mwen menm mwen pa renmen rache piman yo twò piti. Tankou chou sa pa rache twò piti. Mwen rache piman on jan jis lè w ap pran lè w ap pran pikliz lan pou deja wè piman. Ou konprann? M pa pral rache l piti kòmsi lè m konn lè s konnen se yon kawòt ki pral nan bouch mwen epoutan se yon moso piman k nan bouch mwen. Sa deja gen piman dous vè lan, m rache yo byen gwo pou m ka fè diferans lan. Nenpòt moun nan, m te mèt pa ta la, si yon moun ap manje, w ap ka fè diferans lan. Pikliz ou mete kantite piman ou santi. Kòman m ta di sa? Bon, m pap pran, m pap mete kòm, men m te ka antre nan gòj mwen. Kounye a la, wè, Li gentan ap antre nan nen m wi. Bagay si w te deyò a la, ou pa ka fouti fè estènen. Kounye a estènen pa sou moun ankò. Estènen pa sou moun ankò. Nenpòt sa w santi a. Bon, m te panse pikliz la te piti. Pikliz la pa piti, mezanmi. Li anpil. Li anpil. Ou wè, li gentan antre tout nan gòj mwen la. Tèlman piman yo pike. Ouh! Kounye a la, èske nou wè kòman pikliz mwen sòti? Pikliz lan gentan byen bèl. Kounye a la, m pa t menm panse l t ap anpil konsa. Ouh! Men sant lan tèlman gentan ap antre nan nen m la, m santi m ta manje l san vinèg. M poko mete vinèg ladan l non. Si. M poko mete vinèg ladan l. Nou wè? Li gentan, ou santi m ta manje l. Ou konprann? Donk, kounye a la, pikliz mwen gentan fini. Sèlman sa m rete pou m mete la, vinèg, nan sa m pral mete l lan, kounye a la, m pral ajoute vinèg lan ladan l. Ok? Si se nan yon bokal w ap mete l, si se nan yon plat, ou sipoze. Ok guys, sa se pikliz lan. Mete l nan yon plat kristal. Konsa tou, ou te ka mete l nan yon bokal kristal. Paske pa bliye, ou p ap fin manje l yon sèl kou. Li enpòtan pou mete l nan yon bagay kristal. Paske ou pral mete l nan frijidè, ou pral konsève l pou lè l fini. Donk, e sa fè mete l nan yon bagay kristal. Ou te ka mete l nan yon bokal kristal. Sa se, m annik fin mete l, mwen vide vinèg. Kounye a la, mwen pral repoze l. Ok? Lè m bezwen, mwen just pran fouchèt mwen, baton chokola. Ou konprann? Ok guys, kounye a la videyo m nan fini la. Mèsi pou ou menm ki t ap gade pikliz sa, kòman l fèt, ou pral fè pa w. Mèsi ou menm ki pral share videyo sa. Mèsi ou menm ki pral voye l ba yon zanmi w, yon fanmi w, yon pwòch ou, pou l ka fè pikliz pa l. Si w gen chou lakay ou, depi w gen yon kouto file, ou ka baton chokola, ou gen zonyon, ou gen piman dous, ou gen vinèg, ou gen sèl, pikliz ou fèt. Donk, fè menm jan ansanm avè m. Fè pikliz pa w lakay ou, sitou ou menm nan moman sa la, nou chita lakay, fè tout bagay met anndan kay la. Ou konprann? Mèsi paske ou menm ki pral voye l ba yon moun, voye l ba yon moun pou l ka aprann fè pikliz pa l. Konprann? Ou ka fè l pi pike. Mwen menm m pa renmen piman, m pa renmen sèl, mwen met mwens sèl, mwen met mwens piman. Men li gou wi. Lè m ap manje, kòm m pa renmen manje sou moun, lè m ap manje spageti m, diri m, mayi moulen m, se yon sèl bagay m pa manje, sèl tonmtonm. Sèl tonmtonm, mwen renmen l, mwen pa ka vale l. Mwen renmen l wi, men m pa ka vale l. M eseye, m pa kapab. Men apre sa, tout sa m pral manje la, mwen pral met pikliz ladan l. Ok? Pataje videyo sa pou yon lòt ka fè pa l la. Ok guys? Mèsi.